sa l di w la. Kòmsi, a laj sa m rive la m pa ka bay tèt an mwen manje? Rete! Bon! Se pa konpè Oli ki nan bouda bras ya la? Hum! Ban m fè w rive pou mwen. Kòmsi m wè bouch a ap bat. Jan m pa bon la? Hum! Konpè Oli! Konpè Oli wi! Mwen m pap ba miche nan manje a non. Konpè sa depi moun ap manje se lè sa pi vin detounen wi. Oh! Konpè Oli! Wi, konpè Zò. Kòman w fè chita pou kò w la menm? Monchè yon bagay m ap pran la depi maten m Oh! Jan kò m pa bon la menm. M ap pran bagay wi. Anba kè m depi maten. M konnen. M pa bon non. On ti djosi m gen la pou m fè tout jounen an m ak on grenn pen, m ap oblije, m ap nike. Sa vle di Ton Oli ou pa ban m ti kal? Non, e mwen e pita. Ban m pran ti kal Ton Oli. Non, non, non. On grangou m gen la Ton Oli. Menm bwa fouye, se pou sa m fè l pran lakou a, li jwe byen lwen, li pa jwe isit. Silvouplè Ton Oli. Ton Oli, m pa bon menm Ton Oli, on ti kal. Bon, m kite sa pou pita. Konpè, m ale, m pa rete. A men konpè pa gen pwoblèm. N ap wè ankò wi. Dakò konpè. M pa ka ba w nan sa i pase. Ok konpè. Ya, pita pi tris sa pou pita. Dakò, dakò. Men mezanmi, tout bagay w ap manje se pou ta ba lepè sa. Monchè, e lè manje fèt lakay ou pa janm konnen non. Anba kabann li sere pi manje. Pa gen istwa.